sa prèske gen 2 zan depi nou renmen. An, ou te gen mennaj epi ou rele m nan telefòn, w ap ban m yon pakèt bèl ti pawòl, ou fè m damou, pa vre? Men cheri, sa m t ap di w yo, yo te soti nan kè m. Se paske m te renmen w ki fè m t ap di w yo. Ou renmen sè m, ou renmen m tou. M pa t konn si Adou se sè w, cheri. E kounye a ou konnen sa w fè? Okontrè, m byen kontan w vin la. Byen ke m pa t atann ou t ap ban m sipriz lan jan w ban mwen l lan, men m panse nou ka diskite an granmoun kijan nou ka jere sa. Men m p ap kite w non cheri. W ap renmen ansanm avè m, w ap renmen ansanm avèk sista m tou. M pa renmen li, m pa renmen jan l t ap pale a, bout djed li yo, m pa renmen l. Non chouchou, sista poze w, pa gade moun sou aparans. Si se sou aparans ou pral gade moun w ap twonpe. Ou renmen l anpil? Anpil anpil, se kè m, se kè m mesye. E pou byen m di w sa wi, pase m pa vle l al brize kè w wi. Non sista, m konnen sa ka rive sou ou ka ou gon ide ou ka di m, mwen menm tou, si m wè yon bagay tou ki pa nòmal m kapab di w tou, men antouka m ap swiv misye pou m wè men mwen menm. W ap swiv li, ou pa ka kite l. Oh!